Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Mezanmi, nou ka remake jan nou ye la, mwen an tounaj, an tounaj. Jodi a m pote yon bon sipriz pou nou. M pral eseye prank Zazou. Konprann? M ap prank misye jodi a la. M tande misye brital, m pral wè si se vre. Ki manti ou konnen m pral ba l? M pral di paran misye ap sot andeyò, manman n papa l ap sot andeyò. Nan machin manman n te ye a, machin nan fè aksidan. Ni manman n, ni papa l, yo tou de mouri. Wè sa ka pase? M pral eseye pou m gade kòman misye ap ye. Mezanmi, pran yon ti pasyans pou n wè kòman misye pral reyaji. Mezanmi, e la m pral prank Zazou. Ann swiv pou n wè kòman misye pral reyaji. A, pa t poze w. M pral rele misye. Zazou! Zazou, m pale w menn. Sa w genyen bay? A vin non menn. M pale w, m pale w. A, yo, m grangou la mesye, depi maten nou pa vin nan tounaj bay. Depi misye leve se yon bagay manje, manje menn. Vin non menn. Tenten menn, m pa nan bagay sa non papa. A vin vit menn, on bagay enpòtan m ap di w menn. Yo, kenbe sa nan men w. Sa k pase? Respè. Yo, kot telefòn? A pa l la. Kòman sa rele? Ou gon bagay w t ap di? Kòman sa rele? Pòtab. Pòtab li rele? Yes. Manti. Sa w t ap di? Si l te rele pòtab, e pa mwen moun sa t ap rele. Ki moun sa? E pa mwen l t ap rele pou l bay enfòmasyon sa. Kote l? Ki enfòmasyon yo ba w la? Ou toujou ap pale rans ou menm. Rans m ap pale? Rans. Kot manman w? Manman deyò. Kot papa w? Papa deyò. Èske w remake yo t ap vin wè w bon jodi a? M pa t gen randevou avè yo. E vre? De baz, mwen m gon moun ki rele m la, ki ban m yon enfòmasyon. Bon, m pa ta dwe di w li la non. Li di w ap vini, bon si yo ap vini, avantaj pou nou mèt la. Men si yo te vini, li t ap ankò mye. Monchè baz, moun nan rele m, se domaj. E mwen menm li jwenn, paske telefòn ou, m pa konn kisa w fè sou li. Baz, moun nan rele m, li di m, manman w, papa w ap vin isit. Machin fè aksidan avè yo, yo tou de mouri. De sèl moun ki sove nan machin nan. Sa di. Kote w jwenn sa w di a baz? M pa di w kounya m fèk resevwa yon apèl wi menn. Se pa vre. Bon mwen nimewo a baz. Non monchè. Oh! Nimewo sa? Zazou wi menn. Sa fè m mal Zazou, sa fè m mal frè m. May, ma, baz, kèt. Kot vaz mwen ye la? Al lè vaz mwen mwen menn. So, so, ki sa ki la? Kèt, kèt, kèt. Al rele pot vaz la mwen menn pou m ale menn. Zazou, sa di anpil menn. Nan moman sa a, yon nèg pèdi manman w, pèdi papa w menn. Kèt menn. Ou serye menn? M pa t ap di w sa Zazou. Kèt, bon m al lè vaz la menn, m ap vini menn. M pale w menn. Vin m pale w menn. Vin non menn. Sa w vin di m la menn? Imajine w baz, manman m mouri menn, papa m mouri menn, kounya la. Se vre menn. Non, bon m al lè vaz la baz. Ou konn sa di Zazou, men m poze. Sa w genyen baz? Non, bon m al lè vaz la baz. E di m ap di w sa di anpil wi menn. Sa di menn. Pèdi manman w, pèdi papa w. Wi m konnen sa di anpil, mèt la kite m al lè vaz. A? Bon m al lè vaz la baz. M pale w, m pale w. Sa w genyen, sa w genyen? A, m di w pa pale. Sa k pase w? Zazou poze w menn. Ou pa ka fè tèt cho, moun sa yo mouri deja. Tande, ou wè moun sa yo baz, yo se tout mwen baz. M konnen yo se tout ou men yo mouri deja. Ki bay yo mouri? Yo mouri deja, kounye a poze tèt ou menn, kalme w pou konn sa w ap fè menn. Sa m pral fè la, sa m pral fè, sa m pral fè. Ki ba w di yo mouri a, ki ba w di yo mouri a baz? Yo pa di non zòn nan non menn. Bon pou konnen m pa nèg deyò menn. Poze mari w menn pou konn sa w ap fè. Baz, ou pral avè m, ann al avè m non menn. M konn andeyan. M ap peye moto pou n ale. Non monchè, nou sou wout la menn, ann ale monchè. Kèt menn. Zazou sa di menn. A? Pa pran baz la mwen non menn, rele pran baz la mwen menn. Zazou poze w. A? Poze w. Kòman m poze m la? Manman m mouri menn, misye vin di m poze m menn. Epi w ap bat mwen Zazou. Se pa m ap di w wi menn. An, sou lanmò manman m nan vin griyen dan sou mwen mèt la. E pa dan m ap griyen menn, men fò w poze w menn. Poze men an pou konn sa w ap fè. Yo. Zazou, ok. Sa w genyen? Kounye a w kalme. Ki bagay kalm sa vin di m la menn? Kounye a w kalme, kite m di w sa m ap di w la menn. Yo. Se yon prank m ap fè avè w wi menn. Kisa baz? Yon prank menn. Se yon prank m ap fè avè w. Sa vle di sou manman w ap vin fè prank sa avè m lan baz? Se yon prank m ap fè monchè. Yo, pa fè m bagay sa baz. Sou manman w ap fè prank sa avè m lan baz? A monchè Zazou menn. Se yon prank m ap fè. Ou pa wè kamera? Wi. A monchè, non monchè baz, non tande baz, mwen wè modèl prank sa yo baz. Pa fè l sou mwen baz. Kòman sa menm? Non monchè. A blòdè ap blòdè monchè. Ki baz? Baz modèl prank sa pa fè l sou mwen tande baz. A monchè. Oh, prank atis la. Misye te fè m ba l kou wi. Misye ban m yon gwo bas kòlèt wi. Mezanmi, kòman nou ye? Ou gentan fin fache? Ou gentan fin fache? Ou konnen kolòn a kolòn. Epi mezanmi se jan nou wè l la mezanmi. Mesye. M sot prank misye la. Yo, ou gentan fè tèt Misye ban m yon gwo bas kòlèt wi. Kè m tèlman sote la, ba li pa ti sote non men. Men e domaj men. Mezanmi kòman nou ye? E pa fòt mwen non. Bagay la te, bagay la di. Prank lan vrèman di men ou pa ta fè modèl prank sa sou mwen men. Ah, monchè. Kado gwosè baz kolòn fè m ba ou men. M gentan fache men. Se fache pou m manke mouri la. Nan tan sa papa. On nèg ta pèdi manman w papa w frè m. Oh. Pi gwo kou. Ebyen mezanmi nou ale, nou ale, nou ale, nou ale. Men ou konnen fò m mande w eskiz monchè, mande w avanse. Yo, e, mezanmi se bon grenn zanmi. Men ou fè m fache maten an la, men ou gentan fè m tèlman sezi la, men m bon bas kòlèt. Sa ou mwen arete avè l. Men mezanmi. Mezanmi.